kat lòt jèn ki te avèk nèg yo. E nèg yo se de viktim kolatero pa rapò a degradasyon sitiyasyon sosyo-politik peyi a. Ok? Youn nan bagay m te di dènyèman, e m panse, fon ti bak? Wi. M panse nèg yo tou nèg yo konn sa, nou rete kwè, malgre tou, nou kwè nan jistis peyi a. Ok? Mwen te pou lapolis ansanm avèk lajistis fè travay li. Mwen te vle pou yo tande nèg yo. Ou konprann sa m di w la? E m panse jounen jodi a yo pral tande nèg yo. M konnen franchman yo p ap jwenn anyen kont nèg yo. Ok? Petèt se nèg yo sa rive. Se nèg yo sa rive. Ou konprann? M pa gen anyen plis pou m ka di men sof ke m swete ke franchman sa k rive nèg yo, m swete sa k rive nèg yo e tout erè ki fèt, erè de pwosedi ki fèt nan sa k rive nèg yo pral sèvi e lapolis e lajistis kòm egzanp pou jan de erè sa yo pa janm rive ankò. Paske yo entèpele nèg yo, pa gen flagrans, yo entèpele nèg yo sou pretèks gen kèk manm nan popilasyon an ki di nèg yo se gang, yo pa gen flagrans, yo fouye machin nèg yo, yo pa gen prèv, lojikman yo ta sipoze mete nèg yo a disponibilite de la jistis pou nèg yo te ka libere pi vit ke posib. Men, nou konnen la, pwoblèm ki gen nan jistis peyi a, pwoblèm ki gen nan tout enstitisyon nou yo, fè ke yo fè 6 jèn gason sa yo pèdi 14 jou nan vi yo. M panse franchman ke Leta ayisyen ap itilize sa k rive nèg sa yo pou yo ka korije, pou yo ka rektifye le tir nan tout etablisman nou yo. Mesye, mèsi anpil m pati. Ki se yon manman, kote ke k ap soufri, kote ke l wè atravè de li tout pitit pa l yo k ap soufri, kote ke anndan yon peyi ki gen ensekirite, jèn yo fini lekòl, yo pa ka travay. Jodi a, mwen wè bourik de latalay ki fin fè etid li, jounen jodi a li pa gen djòb anndan peyi a, li chwazi fè mizik avèk lòt mesye k ansanm avè yo, epi yo vin pran arestasyon sa a. Sa vle di nan sans sa a, mwen menm, mwen twouve sa fè m mal, se sa k fè prezans mwen la pou m vin mande liberasyon bourik de latalay ak tout mesye yo. Kijan w konprann arestasyon bourik de latalay? Arestasyon an mwen menm nan fason ke m konprann li, personne n'est au-dessus de la loi. Pa gen yon moun ke lalwa pa gen dwa entèpele. M dakò ou entèpele l. Ou kanpe machin nan. Machin nan te gen yon alèt sou li. Kote ke ou di ke nan moman machin nan se te yon machin ki pa gen plak. Wi pandansetan se dèyè a k pa gen plak, men devan an gen plak. Lè w vin kontwole mesye yo, yo ba w papye kote ke ki genyen nan machin sa plak ki te pèdi a ke w jwenn li. Yo pa jwenn menm yon bòz nan machin nan. Yo pa jwenn yon zam. Yo pa jwenn anyen andedan machin nan. Jou ap pase. Paske lalwa di w kote ke swa an 24 è oubyen 72 è de tan, depi moun nan gen 3 jou, li sipoze parèt devan jij. Sa pa fèt. Sa pa respekte. Kote ke eta sante bourik arive enfekte, e lè se bourik li menm pandan l enfekte, lòt mesye yo li menm, l ap fè enpak sou yo. Mwen menm bourik, m ap di sa chak jou, o e fò. E fò m pale pou listwa e pou laverite, paske bourik mwen gen 3 zan. Kote ke m pa ka di m ap enstwi l non, men m ap aprann de li. Premye chante bourik de latala, li fèt lakay mwen. Jodi a, m ta twouve sa endiferan pou m pa ta patisipe anndan liberasyon sa. Yon liberasyon ki jis e onèt ke anndan peyi a. E nou tout ki jèn sa, jodi a laprès, pi fò nan nou la, k ap gade m, k ap tande m la, nou se dè jèn, jounen jodi a nou chwazi menm jan antre nan jounalis pou n sèvi peyi nou. Nou rankontre tout difikilte, nou rankontre tout pwoblèm, idèm pou bourik de latalay, pèkitan e 6 lòt mesye yo. Mwen menm m ap mande avèk tout enstans konsène anndan peyi a, gon bagay mwen konnen ki di le karma. Le karma existe en matière de justice, jounen jodi a, chak moun selon jistis ou, se selon merit ou. M pa gen pwoblèm, mwen pa nwi, m ka fin fè deklarasyon sa, m ap sot devan la m ka mouri. Men mwen menm, m ap fyè, onèt e jis antanke jèn, antanke manman. Bourik se jèn ak tout lòt mesye, mwen patisipe nan libere dè jèn. Paske anndan prizon aktyèlman la, yo pa gen manje menm pou yo bay prizonye. E gen moun ki anndan prizon li te mèt pou mango ke l te vòlè. Men se sikonstans atenyant peyi a ki mete l ladan l. Jounen jodi a, nou pa ka ap ogmante moun nan prizon. Men n ap mande yon jistis onèt anndan peyi a. Pou gen yon chanjman anndan peyi a, fò gen konsyans. E sa m ap mande, liberasyon bourik de latalay, prese prese, se li m ap tann la pou m tou ale avèk bourik la ak tout lòt ti mesye yo. Mèsi. Fòse m pale. Bourik, e avèk pèkitan plis 4 lòt jèn ki te avèk nèg yo. E nèg yo se de viktim kolatero pa rapò a degradasyon sitiyasyon sosyo-politik peyi a. Ok? Youn nan bagay m te di dènyèman e m panse, fon ti bak? Wi. M panse nèg yo tou nèg yo konn sa, nou rete kwè, malgre tou, nou kwè nan jistis peyi a. Ok? Mwen te pou lapolis ansanm avèk lajistis fè travay li. Mwen te vle pou yo tande nèg yo. Ou konprann sa m di w la? E m panse jounen. Mesye, ba polisye yo lè pou yo fè travay yo, mesye. Non, li poko fè okenn deklarasyon. Non, li poko fè okenn deklarasyon. Pa fè okenn deklarasyon la. Monte, mesye. Hey! Ou mèt fè bak, menm ou te di yo fè bak. Avanse, chè, avanse. Fò avanse, menm, fò avanse la. Fò avanse la. La. Talè, talè, talè. Yo! Kòman nèg ye? E m panse komisè Elder Guillaume, jiska la poko ka repwoche l anyen, kòm yon komisè gouvèneman, li fè le nesesè, lapolis fè le nesesè, jodi a, bout de latalay, bout de latalay, ki nan pakè a. N ap di peyi a, Mèt Kanal Jean Baptiste, jan nou toujou fè l, jan nou konn fè l avèk teknisite, akonpanye de lòt avoka yo tou, paske ou konnen nou te vin jwenn avoka nan dosye a, nou vin ranfòse avèk teknisite nou, nou pral moutre pa gen anyen nan dosye a. E n ap di bout de latalay, pèkitan lòt mesye yo, rete tèt frèt, paske yo pa komèt ni krim, ni deli, ni kontravansyon. Ouvè kò, ouvè kò, e m ap di, e m ap di, e m ap di, jodi a, nou p ap dakò. Sa k rive bourik la pou l kontinye rive lòt moun. Paske yo di klèman lè yo arete w, apre 48 èdtan fò w parèt devan jij aktyèl yo. Men jodi a la bourik gen 10 jou. E jodi a l resi parèt paske komisè gouvèneman an te gen rekèt li jwenn li, avoka yo bay, te genyen lòt demach ki fèt. M panse ke se sa. M ap di laprès talè, e yo pral tande bourik toutalè, e nou menm kòm avoka pwofesyonèl eksperimante, ki gen eksperyans nan sa, nou pa di nou pi fò ke tout avoka nan peyi a, men nou se youn nan referans yo. E pou n al fè sa lalwa di nou fè, pou n al mande ce que de droit, dosye a lapui, kòd a lapui, pou nou mande liberasyon bourik. M ap di nou talè, pèp la, swiv de prè, m ap di nou lavi m, tout sa mwen fè, toujou swiv li, paske m poko konn kilè m ap mouri. M pa konn kilè m ap mouri. M ka mouri pita, m ka mouri talè, paske nou konnen. Gen anpil moun ki vle tiye m, fanmi Yael Joana Cléiser ki vle tiye m. Moun Kasa, dam ki marye avèk moun Kasani an. Nou konnen 19 senatè yo la, y ap fè konplo pou asasine m. Nou konnen y ap fè konplo pou asasine m. Nèg direktè lakaz Siltik ki nan koripsyon yo. E ki lòt moun ankò ki vle asasine m. M ap di nou pa pè non, men batay l ap fèt. Mèsi. Mesye, ba polisye yo lè pou yo fè travay yo, mesye. Non, li poko fè okenn deklarasyon. Non, li poko fè okenn deklarasyon. Pa fè okenn deklarasyon la. Monte, mesye. Hey! Ou mèt fè bak, men moute deyò, fè bak. Avanse, chè, avanse. Fò avanse la, mesye, fò avanse la. Fò avanse la. La. Talè, talè, talè. Yo! Kòman nèg ye? E m panse komisè Elder Guillaume, jiska la poko ka repwoche anyen kòm yon komisè gouvèneman, li fè le nesesè, lapolis fè le nesesè, jodi a, bourik de latalay, bourik de latalay, ki nan pakè a. N ap di peyi a, Mèt Kanal Jean Baptiste, jan nou toujou fè l, jan nou konn fè l avèk teknisite, akonpanye de lòt avoka yo tou, paske ou konnen nou te vin jwenn avoka nan dosye a, nou vin ranfòse. Avèk teknisite nou, nou pral moutre pa gen anyen nan dosye a. E n ap di bout de latalay, pèkitan, lòt mesye yo, rete tèt frèt, paske yo pa komèt ni krim, ni deli, ni kontravansyon. Ouvè kò, ouvè kò, E m ap di, e m ap di, e m ap di, jodi a, nou p ap dakò. Sa k rive bourik la pou l kontinye rive lòt moun. Paske yo di klèman lè yo arete w, apre 48 èdtan fò w parèt devan jij nasyonal. Men jodi a la bourik gen 10 jou. E jodi a l resi parèt paske komisè gouvèneman an te gen rekèt li jwenn li, avoka yo bay, te genyen lòt demach li fè. M panse ke se sa. M ap di laprès talè, e yo pral tande bourik toutalè, e nou menm kòm avoka pwofesyonèl eksperimante, ki gen eksperyans nan sa, nou pa di nou pi fò ke tout avoka nan peyi a, men nou se youn nan referans yo. E pou n al fè sa lalwa di nou fè, pou n al mande ce que de droit, dosye a lapui, kòd a lapui, pou nou mande liberasyon pou li. M ap di nou talè, pèp la, swiv de prè, m ap di nou lavi m, tout sa mwen fè, toujou swiv li, paske m pa konn kilè m ap mouri. M pa konn kilè m ap mouri. M ka mouri pita, m ka mouri talè, paske nou konnen. Gen anpil moun ki vle tiye m, fanmi Yael Joana Cléiser ki vle tiye m. Moun kasa, dam ki marye avèk moun Kasami an. Nou konnen 19 senatè yo la, y ap fè konplo pou asasine m. Nou konnen y ap fè konplo pou asasine m. Nèg Hector Lacassie di ki nan koripsyon yo. E gen lòt moun ankò ki vle asasine m. M ap di nou pa pè non, men batay la ap fèt. Mèsi.